Bon, mèsi. E mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E mwen salye tout fanatik platfòm Kay Kretyen. E mwen kontan pou m lakay nou aprè midi a. Se yon plèzi pou mwen, pou mwen mache ansanm avèk mari mwen, e Maestro Hubert. E sa fè kèlke tan, e anpil fanatik yo t ap mande pou Madam Sifwano ke yo pa, yo ta renmen rekonèt. Ebyen jodi a, se yon plezi pou mwen patisipe la avèk nou nan emisyon sa a, pou m kapab salye tout fanatik e platfòm Kay Kretyen e fanatik Hubert Joseph Sifwano. Bon, madam, m konnen madan Sifwano ye, men w pa ta lage bagay la bonè konsa nan tèt live la. W annik parèt la live la moute a 10 000 moun, w annik di w gen mari, live la tonbe. Lè li parèt la, wè, nou panse manti, men m ap gad live la, live la moute, pip! Pase ou konprann, se yon bèl moun, live la moute, boup, kou l di l gen mari, live la tonbe ankò. Bon, antouka, mezanmi, e pa mwen k pou di nou madam nan gen mari, se madam Sifwano. Non an se kiyès ankò sèvant? Leonela Vital. Ok, mwen salye w e se yon plezi jodi an. E ou la, ou tou di li. Donk Sifwano la, e pi gwo komedyen ayisyen, nouvèl jenerasyon sa a ba nou, li la nan kay la. E m panse ke ou menm ki pa t al lopital pou te clean dan w, ou mèt desann live la paske ou pap ka ri devan moun. Donk m sur et certain ke gen lopital mentnan oubyen gen klinik m konnen genyen pou yo vin bay piblisite a la nan Kay Kretyen, pou Kay Kretyen tou tou fon alyans avèk Sifrano, paske lè w wè Sifrano yon kote, fò w te pase tèl lopital, kounye a n ap di men nan ki lopital pou ale pou al fè, pou al clean dan an, ok, paske si w dan w pa clean, ou mèt desann live la paske Sifrano di m jodi a la, KPK, pa konsa? Kanal pap kanpe, ah bon, m twò prese, m twò cho. Madam, kòman ou jere pèsonaj sa a? Paske Sifrano mwen an la, mwen menm kon Sifrano konn vin lakay mwen, Sifrano antre m kon fo kòb. Lè m di w antre a, antre m kon fo kòb, m envite nèg la vin lakay mwen, l blaze m. Sa vle di se yon nèg ki gon kapasite pou l fè moun ri. Kòman ou jere sa? Ou marye se vre, kòman fanmi an ye avan tou? Èske nou gentan gen timoun? E de konbyen tan maryaj n ap selebre la? Bon, nou gras a Dye, nou selebre deja 17 ane maryaj. Sa w di m la? E nou gen 4 anfan a la glwa de Dye. E premye pitit nou, e vandredi ki sot pase fè 17 ane. Ok, nou te fè fèt wi. Fèt timoun yo? Ou konnen yo poko la. Yo poko isi Chili? Non. An yo Ayiti toujou? Yo Sendomeng, an Repiblik Dominikèn. Ok, nou swete ke Sifrano ka al fon avyon la. Sifrano! Sifrano! Sifrano ka annik von an. Yon nèg ki tèlman gen pouvwa nan Chili. Li ka annik pran avyon la epi l di moun yo, menm jan w wè Chilyen pral pran, yo voye avyon al pran Chilyen ki an Izrayèl yo la. L ap abiye an Sifrano pou l chèche yo. Wi, ou t ap di, ou marye, donk ou gen timoun yo, yo Repiblik Dominikèn toujou. Wi. Kòman w jere Sifrano nan kay la? Misye pa fè dezòd? Oh, se pou dezòd li fè dezòd a chak segonn. A chak segonn. Men kanmenm, ou menm, ou jere li, Bondye ba w gras, ou jere li. Wi, Bondye ban m gras, m jere l, bon, e ou konnen m te marye avèk, epòk mwen te marye, m te marye avèk Hubert Joseph. Hubert Joseph. Men pandan nan maryaj la, la gon Sifwano ki antre, sa a se anpil pasyans. Anpil pasyans wi. Anpil pasyans pou m jere Sifwano sa a. Soti al jwe, bagay. Sa vle di, mwen menm, madanm nan vin la, m kontan anpil, paske mesye yo lè yo wè atis konsa, yo pa renmen prezante madanm yo. Ok, yo pa renmen prezante madanm yo, e paske nou konnen. Yo di se yo k atis, se pa madanm nan k atis. Gon rezon pou sa tou. Mwen menm, m on ti kras kwè nan sa a. Men m santi ke madam Sifrano se yon madam ki petèt li menm de kapasite li. Èske kisa w fè pou Bondye, madam Sifrano? Mwen, aktyèlman la, m gen yon jèn ke m ap jere chak mèkredi. E m inisye jèn nan. Jèn nan te kòmanse prè de 5 moun konsa, e kounye a n ap reyini 20, 25, 30 pèsòn. Konnen legliz la se yon legliz ki ase jèn. E m ap travay nan chan an, a la glwa de Dye, avèk Sekou Lesyèl, n ap lite. Amèn. Ou pa konn jwe, m p ap di pyès teyat non, men ou pa konn soti feyton oubyen fim avèk Sifrano, non? Ou kwè m wè nou? M pa kwè m wè nou, non. Non, se ke pafwa mwen gen yon studio lakay mwen, pafwa nou konn fè kèk ti videyo kòm kòm, kòman m ta di sa? Tankou feyton oubyen videyo mizik oubyen? Non, nou konn fè videyo pou m kapab pale de travay ke m ap fè lakay mwen. Ok, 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 ok. Enben, mèsi madam Sifrano. E si w ta gen yon konsèy ou t ap voye pou tout mesye ki genyen yon responsablite konsa nan kominote a, ban m site kèk non. Lè w pran yon mesye tankou Julio Calix, lè w pran yon mesye tankou SBD, lè w pran yon mesye tankou Mathieu Jude, se de moun ki bay yo pou yo ede kominote a, Ricky. Lè w pran yon mesye, bon, Ricky menm, madanm li tou atis tou, Ricky Flory Haiti, madanm yo, de moun sa yo tou fon sèl, sa vle di yo nan menm branch, se 50 kòb a 2 gouden, yo nan menm ministè. Lè w pran plizyè dot gason ke nou konnen isit nan Chili, ki non sèlman ap travay pou pote lajan nan kay la pou okipe fanmi yo, men yo rezève yon ti tan pou yo desèvi la kominote ayisyèn isit o Chili, pou yo kapab fè wè kominote a yon lòt jan. E yo gon madanm, yo gon fanmi. Ok, yo gon madanm dèyè do yo, yo gon fanmi. Si w ta gon konsèy ou ta pote pou medam sa yo, medam sa yo ki gen mari yo ki se dè atis, m kapab di sa, ki se dè zòm piblik nan kominote a, e ou konprann, kisa konsèy sa ta ye? E konsèy m te kapab pote pou chak fanm ki gen mari yo ki se dè atis, ki ap travay nan sosyete a, e konsèy pa m pou nou se eseye konprann mari nou nan sa ke l ap, nan travay ke l ap fè a, eseye konprann li, e ede l jere tan an, tan l gen pou l fè travay la, ede l jere l, lèfini, e mwen menm konsèy pa m pou mesye yo tou, pou nou kapab konprann e nou gon fwaye, pou n pa kite travay ke n ap fè a bliye tan fwaye nou tou, pou n kapab jere ni travay ke y ap fè a e tan fwaye yo tou pou yo kapab jere l tou. Yes, yes. Eben, Madam Sifrano, mèsi pou ti pasaj la. E nou konnen ou pa ta ka vin la a pou pa salye piblik an platfòm Kay Kretyen. Se pou la premyè fwa vizaj sa a li ap parèt sou kamera Kay Kretyen. Donk, Sifrano se zanmi nou. Nou byen depi nan, depi Ayiti, wi. Misye ap bay misye manje. Kòman ki fwi m renmen manje ankò? E bon bagay li renmen manje. Kasava zaboka. Depi la Madlèn, Okap, m ap bay misye manje kasava zaboka. E pa vre non, m pa nèg Okap. Donk, mèsi madam Sifrano. E si w ta gen yon dènye mo, w ap di, se kisa l t ap ye? E dènye mo m pou pèp k ap, piblik k ap gade nou an, tout fanatik yo, dènye mo m pou yo se, e asepte Kris, ke Jezi ap retounen. E sonje, e Jezi, sonje Jezi ap retounen vin chache nou, asepte Kris, moun ki poko fè lapè avèk Kris, e rete avèk lapè Bondye, ke Bondye kouvri nou. Amèn. Vwala, nou sot genyen madam Sifrano Joseph. M ap raple w ankò ke mesye sa k rele, m di Sifrano Joseph. Hubert Joseph, wi, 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 talè, wi, talè, talè. Hubert Joseph ki se yon Ayisyen ki isit nan Chili, ki genyen doub chapo, son chantè evanjelik, e li se youn nan pi gwo komedyen ke Ayisyen bay, Ayiti bay. M p ap di komedyen sèlman ayisyen nan Chili, paske mesye a, aprezan, li entènasyonalman rekoni. Eben, nou pral resevwa sou platfòm nan, sou plato a, padon, mesye sa a, Hubert Joseph, ensi ke, bon, m panse ke se Hubert Joseph n ap pran anvan, paske gon Flores ki vin jwenn mwen la a, Hubert Joseph gen aktivite ke l ap regle. Ou konn sa k bèl la? Hubert Joseph ap regle aktivite, Sifrano ap regle aktivite. Ou konprann? Sa vle di se yon mesye ki gen 2 chapo. M panse ke se Hubert Joseph la ke n ap resevwa avan. E, men avan ke nou pran Hubert Joseph, ban nou fè w kòmanse wè ki travay Sifrano ap fè nan yon ti sketch 3, 4 minit, n ap retounen.